Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, sa depan de lè nou pral asiste m sou chanèl la. Si te maten, bonjou, si te apremidi, bonswa. Mwen vin remèsye a chaken ki sipòte m sou chanèl la e ki gen pou al sipòte m sou chanèl la. Pa bliye abòne, pataje l avèk yon zanmi w, pataje l avèk yon fanmi w. Se konsa nou ka ede m avanse. E m renmen nou anpil, ou konprann. Gen bagay k ap vin sou chanèl la. Gen mizik m ap travay sou yo sou chanèl la k ap vini. M ap travay sou kèk mizik ki gen pou nou vini. Pa neglije pataje chanèl la, pataje l, pataje, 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 abòne ansanm avè m. Se nan konsa nou ka ede m. Nou konnen m renmen nou anpil. E m renmen nou anpil. Ban m love la e m ap ban nou love la. Pa rapò de yon mizik, konprann, m ka lage pou nou, konprann, e Bondye ap beni nou, konprann sa m vle di nou an, pa bliye, pa bliye al sipòte m sou chanèl la, m renmen nou anpil, one love, se ti mesaj sa m te pote pou nou aswè a, konprann sa m vle di nou an, m remèsye nou, tout moun ki ta ki sipòte m sou chanèl la e ki gen pou al sipòte m, konprann, nou viv nan kè m, ok, one love, ke m renmen nou anpil, ok.